Bonjou tout moun, non pa mwen se Jefferson Lindor, etidyan an kontabilite. Jodi a nou vin pataje ansanm avèk ou kisa ki eta finansye nan kontabilite. Jiskavan, n ap di w mèsi paske w chwazi gade videyo sa e n ap mande w pou pataje li avèk zanmi w, fanmi w, ou konnen ke videyo sa kapab enpòtan pou li, li kapab ede li avanse nan pwosesis aprantisaj li. N ap di w tou, videyo sa pa enterese senpleman etidyan ki an kontabilite, li enterese tou etidyan ki an syans jiridik, etidyan ki an ekonomi, pou n kapab site sa yo senpleman. Eta finansye, objektif li se kominike dè enfòmasyon finansyè pa rapò avèk operasyon, dè operasyon ke yon òganizasyon oubyen yon antrepriz te fè pandan yon peryòd, pandan, oubyen tou pandan yon egzèsis. Peryòd sa a, li varye depandamman de òganizasyon an oubyen de antrepriz lan. Men peryòd ki rekòmande an, ki toujou pi nòmal lan, se toujou 12 mwa, ou ankò yon lane. 12 mwa sa a, li pa oblije kòmanse egzakteman de premye janvye a 31 desanm. Li kapab kòmanse egzakteman lè ke antrepriz la chwazi kòmanse egzèsis li. Kisa ki anndan eta finansye lan? Eta finansye lan, li divize an plizyè. Genyen eta de lavwa, genyen eta de rezilta, pou nou site sa yo sèlman. Men nan videyo jodi an, nou pral wè 3 ladan yo. Sa nou pral wè yo, se eta de lavwa, eta de rezilta, epi bilan. Kisa ki eta rezilta? Eta de rezilta, nan kontabilite, se sa ki pral pèmèt ke w wè oubyen èske ou atenn youn nan objektif ke yon òganizasyon oubyen yon antrepriz te toujou swete. Objektif sa, se kisa li ye? Se benefis. San ke nou pa inyore ke yon antrepriz oubyen yon òganizasyon kapab fè yon pèt. Lè ke li fè benefis lan, kilè li fè benefis lan? Lè ke li fè pèt lan, se kilè li fè pèt lan? Nan eta de rezilta, eleman ki kapital ladan l, se pwodui e chaj. Si w pa konn kisa k pwodui e chaj lan, n ap prefere w ale gade premye videyo ke nou te mete sou kontabilite an. Jan nou di l lan, eleman fondamantal ki nan eta de rezilta, se pwodui epi chaj. Pou benefis, pou konnen si òganizasyon fè yon benefis, se lè ke pwodui lan li siperyè pa rapò avèk chaj lan. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si ke mwen menm mwen te bay pwodui pandan yon ane pou 100 dola e ke mwen te depanse 50 dola, enben benefis mwen se 50 dola. Lè ke m pral fè diferans pwodui mwen avèk chaj mwen, kòm etan done pwodui lan li siperyè, enben la mwen di ke mwen fè yon benefis. Envès lan vrè, si ke mwen bay pwodui pou 50 dola e ke mwen depanse 100 dola, enben la chaj mwen li siperyè pa rapò avèk pwodui mwen, la mwen di ke mwen nan yon pèt. Egalite an tou li posib. Se lè sa ke nou pral pale de yon sèy de rantabilite, lè ke m pa fè ni pèt, m pa fè ni benefis. Lè sa ke nou pale de yon sèy de rantabilite, men ki trè ra nan kontabilite an. Nou te pale de eta de kapito pwòp. Kisa ki eta de kapito pwòp lan? Ki eleman ki fè pati de eta de kapito pwòp lan? Eta de kapito pwòp, se eta ki kapab pèmèt ou wè chanjman oubyen ankò evolisyon ki genyen nan kapital inisyal ke ou menm ou te envesti nan antrepriz lan oubyen nan òganizasyon an. Ki eleman ki fè pati de eta de lavwa lan? Se dabò kapital inisyal lan, plis oubyen mwens chaj ou benefis. Lè l plis, se si w fè yon benefis, w ap plis kapital inisyal lan pa benefis lan. Lè l mwens, se si w fè yon pèt, w ap mwens li avè l. Dezyèm eleman, se envestisman. Si w te fè yon envestisman, on di envestisman ankò apò. Si w te fè yon envestisman, w ap plis li avèk yo. Si w te fè yon retrè, on di retrè oubyen ankò prelèvman, w ap mwens li ladan l. Donk, an gwo, eleman ki fè pati de eta de lavwa lan, se kapital inisyal lan, plis benefis oubyen mwens chaj, plis envestisman ou ankò apò, mwens prelèvman, si ke w te fè prelèvman. Nou te pale de bilan. Kisa ki bilan? Bilan, m kapab di w, se eta ki pèmèt ou wè sitiyasyon finansyè ke antrepriz lan oubyen òganizasyon an ye. Ansanm eleman ki fè pati de bilan an, se aktif epi pasif e kapito pwòp. Pasif e kapito pwòp, jan n te di lan, nou te prezante yo deja nan yon premye videyo ke nou menm nou te fè. Donk, pou kapab sène byen nosyon pasif, aktif lan e kapito pwòp lan, nou refere w ale gade premye videyo ke nou menm nou te mete an. Alò, nan yon pwochen videyo, nou pral gen pou nou wè egzèsis sou sa ke nou menm nou prezante jodi an, ki se kisa ki eta finansyè, epi ki eleman ki fè pati de eta finansye lan, kijan eta finansye lan li menm li òganize li nan kontabilite an. Mèsi pou gade ou te gade videyo sa. N ap mande w, jan n te di w nan kòmansman, pataje e abòne avèk chanèl lan pou kapab gen nouvèl videyo nou gen pou nou lage sou chanèl lan. Mèsi bokou. A la pwochèn.